Bonjou tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Alex, jodi a nou pral gade yon bagay ansanm. Ou pa bezwen gade sou laj ou non pou w konnen ke memwa w gen dwa fè w defo. Lè m fè sa a, ki se yon vètikal, e la a ki se yon orizontal, la m an prezans de kisa? Vwala! A! Ou jwenn li. Non, e pa ou menm non. Ou menm. Non. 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 Pa ou menm. Wi. Jenòm ki avèk cheve nan tèt li a. Wi, se li ki jwenn li. Ebyen la, nou an prezans de yon divizyon. Nou pral fè yon divizyon. Ebyen, gen anpil moun ki bliye 4 pati ki nan yon divizyon, pa vre? Ebyen, ann al gade avèk Alex, avèk pwofesè Alex. Nou pral gade ansanm, oubyen nou pral raple nou, nou pral rafrechi memwa nou, kisa ki yon divizyon e ki 4 pati ki gen ladan l. La a, yo rele l dividand. A, ou te bliye, pa vre? La a, yo rele l divizè. Isit la a, yo rele l kosyan. Yo rele l kosyan. E la a, nou genyen rès. Se sa k fè, lè w te piti, yo te konn ap di w, Comment s'appelle le résultat de la division? Ou pa sonje w te konn ap reponn, Le résultat de la division s'appelle quotient. Ebyen, yon divizyon li la pou separe, pou pataje. N al kay tonton nou, se nou kat kale, pa vre? Epi tonton nou ban nou 20 goud, li di nou pou nou separe. Ebyen, rapidman, ou deja konnen kisa w pral fè. W ap pran 20 goud la, ou divize l pa nou 4 la, epi l ap ban w rezilta. Rezilta sa l bay la, se 5, e se li menm yo rele kosyan an. Oke, se li menm yo rele kosyan an. Ann kontinye, ann nou fè yon egzanp pou n ka montre w kisa sa ye. Pa egzanp, si nou fè 623 divize pa 5, 623 reprezante dividand e 5 la reprezante divizè. Kounye a, pou nou fè divizyon sa a, n ap pran yon chif. N ap di, sa va pou yn fwa. N ap di 1 fwa 5, 5. Toujou fè l konsa pou n pa fè erè. Epi nou fè soustraksyon la, nou di 5 retire nan 6, nou rete 1. Kounye a n ap fè 2 a desann. Nou vin genyen 12 ki vin reprezante dividand, epi 5 la ki reprezante. Ok, n ap raple w ke 12 sa a nou vin gen la a, se 1 ki rete nan 6 la, paske nou retire 5 ladan l, epi 2 a nou desann li, li vin ban nou 12. Nou vin genyen yon dividand, yon lòt dividand, epi toujou menm divizè la. Kounye a m ap di an 12, nan 12, konbyen 5 ki genyen? Vwala, sa va pou 2 fwa. Nou di 2 fwa 5, 10. Nou fè l menm jan an, nou fè soustraksyon. Nou di sa ap ban nou 2, e la ap ban nou 0. Nou vin genyen 2, nou rete 2 la. Men, nou gen yon dènye chif ki se 3. Nou mete 3 a la, nou desann 3 a. Ok? Nou desann 3 a, nou vin mete l akote 2 a ki vin ban nou 23. Kounye a nou vin gen 23 divize pa 5. Dividand nou kounye a vin 23 e divizè nou, li se 5. Nou di konbyen 5 ki gen nan 23? Wi, timoun yo. Alò, menm granmoun yo tou, paske ou bliye l, pa vre? Ou bliye sa yo. Kite m raple w, kite m rafrechi memwa w. Oke? La a. Oke, oke, Jackson. Trè byen. Sa va pou 4 fwa. 4 fwa 5, 20. 20. Nou fè soustraksyon nou. Nou di 0, 2, 3, ban nou 3. 2, 2, 2, rès 0. Oke, timoun. Alò, ke jèn moun yo tou, paske nou, sa ka rive nou bliye l. Ebyen, kounye a, si nou pral ranplase chak valè sa yo pa non yo. N ap di 623, ki sa l reprezante? Trè byen, li reprezante dividann. 5, li reprezante ki sa? Trè byen, li reprezante divizè. Pa vre? 124, li reprezante ki sa? Trè byen, li reprezante kosyan. Epi, 3, ki sa li reprezante? Very good! Li reprezante rès. Alò, m te vle rafrechi memwa nou nan zafè divizyon. An nou fè yon senp revizyon ansanm. Nou di, pou fè divizyon an, fò gen yon vètikal epi yon orizontal. Ou panse l ba w 3 pati, men se 4 pati l ye. Paske nan pati goch la la, w ap gen dividann anlè, epi w ap gen rès anba. La a, adwat, w ap gen divizè, epi anba la a, w ap gen kosyan. Nou fè yon egzanp pou n ka montre w kisa nou sot di w la a. Nou pran 623 divize l pa 5. Lè nou fin fè divizyon an, nou senpleman ranplase chif yo, nonb yo pa valè yo, pa non yo. Nou di 623 a reprezante dividann, 5 lan li reprezante divizè, 124 li reprezante kosyan, e 3 li reprezante rès. Comment s'appelle le résultat de la division? Très bien. Le résultat de la division s'appelle quotient. Bravo tout le monde! Mèsi dèske w te pran tan w, pran san w pou te gade videyo sa a. Ban m yon like, epi pataje l. Pa bouke pataje l, pataje l, pataje l, paske gen anpil moun ki bliye sa yo. Nou la pou n rafrechi memwa w. Nou ba w randevou pou yon lòt videyo menm jan. Bye!.